Ki dantifris ki fè dan w blan? Actimel. Ki dantifris ki number one? Actimel. Pou bouch ou toujou fre. Dentifrice Actimel. E pou jansiv ou an sante. Dentifrice Actimel. Pou dan blan tankou koton. Dentifrice Actimel. Lè maten lè w leve. Hey! E avan w ale dòmi. Hey! Dentifrice Actimel. Hey! Se avè l pou sèvi. Hey! Èske nou sonje chante sa? On reklam ki tèlman kole nan tèt mwen, kounye a m kòmanse ap montre madanm mwen pou l te ka konnen yo, pou l te ka rekonèt yo. Men, dentifrice Actimel, di, eskize m, tèlman on bon chante. Ki dentifrice ki number one? Actimel. Ki dentifrice ki number one? Actimel. Bèl chante, reklam ayisyen yo, se yon bagay diferan nèt. M di l ke menm jiska prezan m renmen gade reklam, se paske Ayiti gate m. Ayiti gate m depi m wè ti reklam sa yo, epi m kòmanse tande yo, m kòmanse wè yo. M kole, m tou kole. Antouka, mèsi dèske n gade. N ale. N ale.